Ah, ok, ok. Mwen jis madi m gen pou m travay. Jis madi. Sa se yon travay. Ou menm kilè w gen randevou pou travay la? Madi. Ah, madi. Madi. Ata madi. Ou tout traje se. Lendi swa. Lendi swa. Lendi swa. Ok. Lendi swa. Evidaman. Ok. Awè. Tout raje se wout, tout raje se limyè. Yo met kouran nan tout raje. Tout kay gen limyè. Yo met kouran nan tout vil la. 24 sou 24. On jou pa janm ale. Kabrèt letraj. Lapli ap tonbe. Tout sa se lapli. Hey! Ou se mali la. Tout mòn. Ayiti pa gen mòn devan pou isit. Non. Gade, tout machin, gad kay. Yon dènye mòn sa fò m filme menm pou nou wè. Hein? Kontinye gade videyo a pou nou ka wè. Hein? Men. Men, sa yo. Ou wè tout mòn. Bon tè. Plante bwa. Pa gen afè chabon ap detwi yon peyi. Konprann? Yo pa detwi planèt la. Si te gen chabon, yo t ap detwi planèt la. Yo pa t ap pran tout pye bwa sa yo menm. Konprann? Ou gen dwa pa konprann. An, sa e lapli. Menm pi vil kote m sòti a la. Men se yon konpayi, men non konpayi a gen non vil la gen. Wè nyèj. Epi chalè t ap manje moun. Mèkredi menm chalè t ap touye moun. machin. Bon, men mòn nan. Wè lezanmi. Nou kòmanse nan mòn nan. Wè ou, tout kote gen mòn. W ap monte mòn, ou pa santi si se mòn w ap monte. Èske w konprann? Pil pyebwa. Sa se machin ki kouri, machin ap kouri fè nou pa ka wè. Konprann? M pa vin fè reklam pou kay moun, men m vin fè reklam jan leta yon peyi dwe kenbe peyi a. Estrikti yon peyi, kòman n grandi, kòman n devlope. Se pa opozisyon ap mete lafimen. Konprann? Ap gate tanperati a avèk kansè. Lè kansè, pito moun mouri nan kansè, tanperati a pa mouri nan kansè. Lè tanperati a mouri nan kansè, ou repoze lapli tonbe, ou pa jwenn katastwòf natirèl. Lè w resi jwenn ti katastwòf natirèl la, tè a tounen pousyè. Ou konprann? Lè tè a tounen pousyè, konsa moun gen chans pou yo, avèk 90 pousan, pou yo mouri. Paske dlo pote tout kay ale, paske nou pa kite bwa. Yon bagay nou pa t konnen, kawotchou nou wè a se pi gwo pwazon li ye. Nèg k ap mande pou yo boule Ayiti an sann nan. Nèg sa yo nou te dwe fè yo pran prizon tou, paske yo kriminèl tou. Konprann? Nou gen dwa pran Anèl Belizè met nan prizon, m pa nan politik. Men nou kite André Michel dèyè ki fè peyi a tout mal sa. Nan yon sèl 2019 la boule 52 anbilans sou kont André Michel. Don Kato tire twalèt nan yon palman kòm yon senatè. Li di l al reprezante pèp, kounye a ou montre pèp ayisyen se pil twalèt yo ye. Ou al anndan yon palman al reprezante pèp, ou ta fè reparasyon, al kraze chèz epi vide twalèt. Ou wè lakay ou kisa w fè? Ou wè sou kisa w dòmi, ou montre tout moun sou kisa w dòmi. A di, ou ke dòmi sou li, ou pran kabann nan ou vin mete l anndan palman pou tout moun wè l. Tout je wè l. A di, e twalèt ki krèm pou figi pèp ayisyen an. Ou pa wont menm. Ou konprann? Ou pa ta ka reprezante pèp. Pase le pouso n'a pa reprezante sou le lye de la sosyete paske le pouso e pouso. Pouso, Preston Pouso. Si le pouso. Le gran pouso. Le ex senatè. Mande konbyen moun ou pa t touche. Ti visye. Ou fè 5 an. 5 an w ap touche. E touche pou pa t touche. Ou te bati lopital olye ou te met pèp ap boule kawoutchou. Ou pa wè sa w fè ti rasta fè? Al vide twalèt nan palman. Ou pa gen anyen pou fè, ba yo ti kòb, fè yo lage yo Sirinam. Ba yo ti kòb, fè yo al kache Sendomeng. Ou kwè nou mete Matyas nan mawon? Bann mechan. Ni nou menm, ni pouvwa an plas. M pa pou la yon moun non. Avèk tout pèp la. Men tout sa pi sou moun yo, sik ki pi gra yo, pi bwè yo, pi parèt yo. Lè nou pran le senatè Don Kato, alyas Antonio Cerami. M pap di Antonio Cerami alyas Don Kato non, se Don Kato m te konnen. E m renmen fim ou, m te renmen mizik ou mèt la. Se paske pou le moman, les choses anciennes sont passées, voici sont devenues nouvelles. Kounye a se bagay nouvo m ap tande, ki fè m pa tande mizik ou ankò. M te renmen mizik ou, m renmen atis la. Men, sistèm senatè a, m pa ka tande yo pale de ou kòm senatè. Ou pa ka òm politik. Ou te ka plis jwe fim. Bon, mwen pou tout moun w ap rale bòz. Bouch ou boule tou nwè nan fimen bòz. Malfektè w ye, vòlò. Konprann? Ak Jovenel, li di l ap vin bay pèp la manje, li ba yo grangou. Li di l ap ba yo kouran, li ba yo blakawout. Kounye a y ap fè efò, y ap fè kanpay. L ap fè kanpay, mande pou kiyès l ap fè kanpay, si se pou Moïse Jean Charles, oubyen si se pou Martelly, m pa konn pou kiyès l ap fè kanpay. Oubyen si se pou Youri, m pa konn si se pou Don Kato. Men l ap fè kanpay pou youn nan nèg yo. Tout ansyen politisyen, tout politisyen an Ayiti se vòlè. Konprann nou tout se vòlò visye nou ye. Malfektè nou ye. Nou pa konn fè pou pèp vre, nou konn plen pòch nou. Konprann? Eskize. Nou te dwe respekte pèsonalite nou men se nou k fè moun pa respekte nou. Nou vòlò twòp. Nou visye. Nou di vwa yon pèp se vwa Bondye. Men nou manti. Vwa pèp ayisyen pa vwa Bondye. Se yon vwa dè mò. Paske lè yo soti nan lari vrèman yo menm tou yo fè bagay sal. y ap boule kawotchou, y ap vòlè nan makèt moun. Ki senserite ki genyen? Èske lari a gen moun ki pran, gen moun serye ladan l? Si te gen moun serye ki te pran lari a, Jovenel ta gentan ale deja. On senatè pa ka ap mande pou moun pran lari epi lè yo vòlè ba yo, vòlè pil chanpou, ap vòlè manje chè pou konflèks, vòlè chanpou pou lèt, vòlè bay ti frijidè, se lakay ou pral sere l. Kòman fè gen moun k ap vòlè, k ap met lakay ou, e ou se moun serye, k ap rele bare vòlè, bare vòlè. Ou pote kòd epi kòd la pral mare w ankò tou dwat. Ap vin di se plan politik nèg y ap fè, visye. Visye, sa e bagay visye nou ye mesye. Menm nèg ki fè l yo, menm nèg si yon plan nèg yo fè yo se visye tou. Jodi a se te jou pou pale avèk nou. Antouka, se sa n ap ka wè kanmenm. Montre nou wout. Kote se pa kawotchou, se pa kraze wout, se fè yo fè wout. Se pa kansè yo lage nan peyi a pou pye bwa yo boule. Ou wè anba yon mòn nou pase? Ou konprann? Raje sa pa fouti pa gen bèt sovaj ladan l. Ou konprann? Ou wè machin ki sot chèche m nan travay mwen. Ayiti pou dife nou t ap met ladan l. Ou konprann? Respè pou Moïse Jean Charles. Li fin fè tout sa l fè, tout tenten l fè kounye a men l ap mande padon. L ap mande pèp ayisyen padon, l ap montre pèp ayisyen li gen konesans, li pa nan kraze brize ankò. Se tèt ansanm li vle. Visye t nan je l. Prezidan l bezwen prezidan. Men depi a nèg Pòtoprens ou mete tèt, Ayiti pa gen anyen kraze koz nèg Pòtoprens. Nèg Pòtoprens ka met Pòtoprens ap kraze Ayiti konsa. Konprann? Paske yon kapital se nèg andeyò ki vin fè l. Konprann? Se 3 tip de moun. Yon mandyan, yon moun fou, ak yon moun tèt drèt ki fè yon vil. Menm jan w jwenn 3 gwo bagay ki pi gwo. Semityè, prizon, lopital. Se sa k gen nan yon vil. Men se 4 bagay li ye, 4 5 enstitisyon. Ou jwenn lekòl tou, epi mete legliz. Aprè lòt yo vin dèyè. Konprann? Enben anndan yon vil tou, ou jwenn yon fanm fou, yon fanm mandyan, yon fanm bouzen, epi yon fanm nòmal, klasik. Epi se sa k fè yon vil. Menm jan avèk pati politik la. Fò ta di se dlo, machin nan kouri twòp. Pa gen blokis. M ba l twòp zoom, hein. Oh, flash la pa bon. Flash la pa bon. Wè la, la klè. Seja qual for a brincadeira, assim é Vou calçar todas as suas aventuras. Conjunto infantil a partir de R$ 39,90. Wè nou wè nyèj. Se pye bwa fè nyèj. Lapli a se anba tè l soti. Mesye w ap boule kawotchou. La fèmen kawotchou a, e kansè li lage nan bagay la, nan lespas. Ou p ap jwenn lapli. Se sèk w ap jwenn. Mwen rayi peyi mwen, malfèktè. Nou toujou ap di moun se paske moun pa viv nan kondisyon pa nou. Sa fè moun pa viv nan kondisyon pa nou? Mwen, e pa lavi m ap chèche. E pa lamizè m ap bat menm jan avèk nou. Manman m pitit mwen p ap viv nan menm grangou, nan menm sitiyasyon an. E vre? E dwe m ta dwe nou sa. Ou konprann? Ou konprann? Netwaye vit la yon ti kras. Yon mòn. Ou p ap konprann. Kòman ou fè konprann sa? Men, nou wè l? Yon blokis devan tou. Nou pa kwè devan. Nou pa kwè devan. Tout raje a kouvri avèk nyèj. Nan, ou tande m pa bon la, gade m nonmen non òm politik, e pa moun menm jan avè m yo ye. M pa sipòte yo, yo pa sipòte m. Dola 50 mwen an nan pòch kiyès la ale? Nan pòch manman m ak papa m. Depi papa m mouri depi 2013. Li nan politik. Manman m pa ka menm bouyi yon dlo sèl pou l bwè yon maten. Li nan politik. Lè pou m voye 20 dola pou li, fòk mwen pran dola 50. M ap voye 5 dola pou li, fòk mwen pran dola 50 ladan l. Tike pou lekòl. E mwen se kolèj m peye, m pa jwenn lise. Nou fè lise tounen kolèj, bann visye. Ou konprann? Pouki nou pa manifeste kont bagay sa pito? Hein? N ap di n ap manifeste kont lavi chè. Nou te janm manifeste pou dola te moute a? Poutèt se patwon nou ki te moute dola, nou tout te ret bèbè. Bann ti sousou. Konprann? Sistèm nan bwè tout moun. Yo wè anba nou, mesye. Sèl mwen pa wè anba nou. Sèl mwen pa wè anba nou. Bann visye. Bann ti vòlò. Ke Bondye beni nou, tande mesye. Mwen renmen nou. Men ann aprann viv ansanm. Nou pa dwe ap di nou tout bagay sa yo. Se pou nou ka met tèt nou ansanm, kolabore nou. Nou tout se frè. Mwen renmen nou. E lè yo site non nou, yo fè piblisite pou nou pito. Lè yo met non nou sou rezo sosyo, yo fè piblisite pou nou. E menm si yo te di nou vòlè, menm jan. E senatè a renmen di atis Micky vòlò. M pap di prezidan Michel Martelly non. Atis la, n ap di l vòlò, paske li te pot kòd pou l mare nèg yo. Tandiske ou te konn mache nan yon sèl pat avèk nèg yo, konn jwe mizik ansanm avèk nèg la. Si al chèche sou tout albòm li, ap jwenn kote ou te konn ap jwe avè l, kote ou te konn ap bwè bòz avè l. Ou mechan mèt la. Poukisa, hein? Ou mechan. Fò pa fè sa. Ap devalorize nèg la pou leve tèt ou, pou yo ka mete w prezidan, e tandiske ou p ap janm prezidan an Ayiti. Si se pa ou, pou senpleman gen kanpay, pa gen kanpay nan 4 kwen peyi a, ou deja prezidan, frè. Men mwen menm, sèl konsèy m te ka ba w, frè m, tounen al lekòl. Al lekòl. Al etidye dwa de lòm pou konn dwa lòm. Pou pa voye moun al kraze moun. Pa voye moun al simen twalèt. Epi pou rezo sosyo ap gade twalèt la. Yo te gentan wè kisa nou te ye deja, mesye. Trump te di l ou menm ankò te fache. E pa bliye depi lè w antre nan palman yo te di w se ou plis ke yon siklòn. Ouragan Matthew pase li pa touye moun, li pa touye moun pase sa w fè. Konprann? Pase sa nou fè, eskize. M pa gen yon sèl moun de m ap pale. Se avèk nou. Nou tout. Mwen wè nèg ki te konseye Martelly ap joure Martelly vòlè ap mande kòb Petro Caribe. E kiyès ki te konseye nèg la? Nou menm. Nèg ki te ap pot valiz pou Préval wi, ap joure moun pou kòb Petro Caribe. Kiyès ki kraze kòb la? Nou menm. Nèg ki te tchoul, mesye Jude Celestin, eskize. E sa se yon pèsonaj. M pa janm wè l nan manifestasyon, e m prèske pa tande l. M pa konnen se paske m pa konnen l, se paske li kache l voye kato. Men, lè w gade nèg sa yo, yo pa janm nan anyen avèk moun. Ou pa janm wè yo. Bravo pou yo. Respè pou yo. Men w te tchoul li kanmenm. Jodi a w ap mande kòb Petro Caribe. E kòb CRE ki t ap kraze nan CNE yo? Kote yo sòti? Traktè CNE yo te jwenn lakay ou yo. Kote yo te sòti? Menm kòb Petro Caribe a se kòb peyi a. E peyi a n ap fè pase mizè. Bann san konsyans. Bat, bat pou bagay pou goudou goudou pa pase ankò wi nan peyi a mesye. Akoz de nou. Konprann? Akoz de nou tout moun soufri. Ke Bondye beni nou. Nou fè twòp san koule nan peyi a. Sispann koule san, sispann boule lafimen, kawoutchou, sispann fè timoun yo, timoun yo al kraze makèt moun. Y ap grandi avèk lespri vòlè sa chak kote yo pase. Menm Chili yo rive y al fè l. Nou wè sa. E sa fè Sendomeng pa gade nou pou tou de mèd. Nan kowona, wè Trump ap pran nou, l ap voye nou tounen. Èske l gen dwa? Nan kowona, Sendomeng ap pran nou, l ap voye nou tounen. Èske l gen dwa? Ki analiz ki fèt pou moun sa yo? Ki tchèk ki fèt pou moun sa yo? Yo tcheke yo, wè yo pa gen kowona? Yo pa voye yo voye afekte peyi a plis? Èske nou wè nou gen peyi? Èske nou wè nou gen vwazen? Èske nou gen anmè? Di m non. Hein?